Kreye yon biznis se youn, konprann sa k biznis lan e navigate nouvo platfòm dijital yo se yon lòt. Gen anpil moun ki gen website deja, ki deja gen pwodui pou vann sou website yo. Men, yo gade yo wè 5 mwa, 6 mwa, 1 an, 2 zan, poko janm gen yon moun ki monte sou sit lan pou pase yon kòmand. Èske w konn kisa k fè sa? Anpil moun ki gen website, website yo se sa nou rele ghost town. E nou ka montre w kisa k fè sa e nou ka ede w chanje sa. Boss Masterclass lan se yon masterclass kote w ap konprann kòman pou kreye pwòp LLC w, kisa ki yon LLC, kòman pou achte domèn ou, kòman pou kreye yon email pwofesyonèl, kòman pou kreye logo, kòman pou fè flyers, kòman pou kreye paj Facebook e menm arive fè advertising. W ap gade videyo sa, se alèd de advertising nou fè sou Facebook oubyen sou lòt platfòm ki fè jodi a ou antre an kontak avè nou. So, si nou ka fè l, nou ka transmèt konesans lan avè w, sa pral pèmèt ou gen menm estrikti sa nan biznis ou pou ede w avanse.